Kay la gen 4 chanm, li gen 3 douch. Depi lè Widiana vini m remèt li chanm prensipal kay la. M pa janm rantre nan kay, m pa janm rantre nan chanm kot Widiana ye a ditou. Men, nou vin kòmsi kòmanse ap alèz. Menm madanm mwen ka sèvi m temwen. Li menm li toujou ap di m, lè w benyen, poukisa w pa al benyen nan chanm nan? Widiana pa gen pwoblèm avè w non. M toujou di l, jamè. Non, e pa Widiana k kraze fwaye, m pa di sa, m pa vle nou pale konsa. Mwen di jamè m pa pral m pa pral benyen nan chanm nan. M toujou fè madanm mwen pote sèvyèt pou mwen, m benyen nan lòt chanm ki deyò kay la. Kòmsi, kay la genyen 3 douch, m toujou use yon douch m benyen. M pa janm rantre nan douch pou m al benyen. Men depi lè Widiana vini an, m ap tape pwojè Le Remords. Ou konnen se mwen menm ansanm avèk Widiana k ap ekri pwojè a e se mwen k ap tape sou laptop. Widiana vin di ke l al pale avèk mari l anndan. L al pale avèk mennaj li kèlkonk, yon moun li genyen nan vi l. Lè Widiana di m l al pale avèk moun nan nan telefòn, epi madanm mwen la, madanm mwen p ap dòmi menm. Epi, menm kote an, Max te gen rezon trete w manman chyen, manman chat. Epi, menm moman an, Epi, menm moman an, m antre. M rantre, m al kote Widiana, m di Widiana, kèt, sa w panse? E sa w panse si m fè tèl fason konsa? Tèl bagay konsa? Epi Widiana di m, yeah, that's okay. Epi menm moman an, m sòti, m al kontinye tape. Epi menm moman an, madanm mwen pa, madanm mwen konnen ki moun mwen ye. Ou wè kay mwen cheri? Ou wè lakay pa m? Lakay pa m pa janm pa gen pil fanm ladan l. Madanm mwen pa ka janm di yon fwa nan vi l kote ke mwen janm pwopoze menm yon fanm ki vin lakay mwen yon jan de choz konsa. M pral di w yon bagay. Madanm mwen pa kite m pou Widiana. Madanm mwen te gen plan pou l te kite m. Men madanm mwen t ap jis chèche yon koz okazyonèl pou l te ka kite m. Men madanm mwen pa t janm kite m. Pou Widiana mete madanm mwen an konfyans, kòman l pral mete l an konfyans? Widiana pa t zanmi madanm mwen tou. Men kòman koneksyon an fèt. Mwen menm, mwen fè madanm mwen pale ansanm avèk Widiana paske se fi avèk fi. Pou nou te ka sansibilize Widiana pou l te ka monte an Repiblik Dominikèn. Ok? Epi menm kote an, madanm mwen li menm mwen te mete an kontak ansanm avèk Widiana. Men e pa yon kòmsi Widiana e li menm ki te zanmi madanm mwen, mwen menm m pa t zanmi, m pa t zanmi Widiana. Non. Si se pou sa, Widiana pa t zanmi ni mwen, ni madanm mwen. Nou just, n ap fè biznis, n ap fè sinema, mwen fè madanm mwen sansibilize Widiana. Si se mwen menm kòm gason, m t ap mal pou m te sansibilize Widiana. Men fi a fi gen plis chans pou Widiana aksepte pou l monte. Paske kontak la se Nicky ki te ban nou l. Ok? Se Nicky ki te ban nou kontak lan. E pa yon kòmsi de madanm mwen te zanmi Widiana, te this, te that, no. Ok? Mwen eksplike w afè e. Si m renmen madanm mwen pa janm pran Widiana, so on jou m ap soufri ankò. M p ap soufri ankò. M p ap soufri ankò paske m te twò nayif. M p ap nayif ankò. Soufrans, m pa kwè. M pa kwè m ap soufri ankò. Paske m te nayif a madanm mwen. Madanm mwen, m te twò nayif a madanm mwen. Menm madanm mwen di sa nan voice li. M pa moun ki janm sòti. Tout sòti m se al fè makèt pou li a pitit mwen. Ou konprann? Se nan moute desann mwen vin ye, m vin nan biznis, ou konprann? M vin ap moute desann. Epi bon, m pa konn sa k vin pase nan lespri l. Moun ap ba l move konsèy, fanmi l tou ap ba l move konsèy. Epi bon, sa vin pase konsa. Ou konprann? So, m pa gen pwoblèm. Se lavi. E tout sa k fèt, se paske l te la pou l te fèt. Tout sa k fèt, se lanati. Nou pa ka kont sa. E yon sèl bagay m ap mande nou, e yon sèl bagay m ap di nou tou. Non, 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 e pa show Estherlie a. Madanm mwen te gentan gon semèn deja depi l ale. Madanm mwen te gentan gon semèn deja depi l ale. Tande? Junique Saint Hubert, byen pran sans, byen konprann, byen enfòme. Madanm mwen te gentan gon semèn li ale avan show a. Ok ti tonton. Ok la madam. Pale sa w konnen. Bon, byen petèt, men m pa kwè m ap jwenn yon lòt fi m ap renmen tankou madanm mwen. Paske madanm mwen, no, m pa kwè. Paske madanm mwen te gate m menn. Konprann? E de nos jours kote m chita m ap pale avè w la la, madanm mwen k nan lespri m, depi lè madanm mwen vin maten an la. Ou konnen si m di nou yon bagay n ap di m manti, e maten an m konn madanm pa m nan kite m. E maten an m konnen madanm mwen kite m. Sa men la boutèy la. E maten an m konnen madanm mwen kite m. Konprann? Paske m pa t janm met nan may mwen madanm mwen t ap kite m yon jou. Konprann? Se maten an m kwè, paske si fi an ka mennen lapolis vin arete w, se maten an m konfime tout bon madanm pa m nan kite m. Paske se youn nan fi m te renmen anpil e m ap toujou renmen l. Non, se, m jis di ke Widiana pran nèg la, se jis pou fè rir, se jis pou fè rir, kòman m kòm kòman, m di m jis di ke Widiana pran nèg la jis pou fè rir cheri. Ou pa wè avèl yo te fè tcheley a tou? Kot sa w pa ka konprann nan? Cheri pa fè sa. Pa fè sa. Madanm mwen kon, bon si m di nou bagay n ap di m manti? M gon moun ki pase lakay mwen, ki rele m nan telefòn, ki di m li plede pou mwen, li di non. Li di non, Widjee pa moun pou sa. Paske li menm li lakay mwen. Li di si se pou ou m ka fè 1000 an lakay ou. Ah, m bèbè pale a madanm mwen menm. M bèbè pale a madanm mwen. Ou wè tout jodi a? Ou wè tout jodi a madanm mwen ap bote? Madanm mwen ap bote jodi a. Ou konnen m pran chans m al fè yon dènye pale. Eskize mwen wi. Eskize wi mezanmi. Moun k ap plede rele. Nou konnen jodi a madanm mwen ap bote. Pandan madanm mwen ap bote, y ap bote nan machin nan, chita devan machin nan. M pran yon dènye chans m ale avè l pou m wè si m te ka, si m te ka fè madanm mwen revni a mwen menm. Yon dènye chans mwen pran wi. Pa gen moun ki ka pale avè l. Paske se yon moun, e, se yon moun pou byen di nou ki pa gen moral. Li pa gen moral non pandan m ap di nou sa. Se pa yon moun ki gen moral menm. E sitou li mal, li fèt nan yon move fanmi. Konprann? Li pa te, li pa, li pa gen move fanmi. Li pa gon fanmi, mwen menm nan lespri pa m, m ap di vrèman èske fanmi madanm mwen renmen madanm mwen? Paske ou konn wè, swadizan yon moun k ap di l se matant ou, swadizan yon moun k ap di l se kouzin ou, pou m wè jan moun nan ap reyaji lè w nan yon pwoblèm, m di chèt, men èske moun sa a li renmen m vre? Egzakteman, menm fanmi sa yo pral imilye l demen. Yo te konn imilye l deja. Yo te toujou konn imilye l deja. Mwen menm depi lè m pran madanm mwen, madanm mwen se responsablite m li ye. Depi lè m pran madanm mwen se responsablite m li ye. M pa t janm konnen l gen fanmi non. Madanm m ap fè premye pitit mwen cheri, madanm mwen fè atak eklanmsi, l prèske mouri. M pa jwenn yon fanmi rele m ki di m, m tande madanm ou fè atak eklanmsi. Mwen menm se, mwen menm si m di nou e yè swa pou leve maten an, m resi wè madanm mwen gen fanmi n ap sezi. E maten an wi m konn madanm mwen gen fanmi, m pa t janm konnen l te gen fanmi non mwen menm. Paske depi lè m avè l e se responsablite m ye mwen k de A jiska Z. Yo pral imilye l pi devan. Imajine w a 2 pitit sou bra w. Si w te gentan gen youn deja fè 3. Madanm mwen fèm du tort, madanm mwen fèm mal. Ou ka konprann yon fi ki mennen polis vin arete w an Repiblik Dominikèn, mwen menm ki rantre avè w an Repiblik Dominikèn. Lè m ap vin an Repiblik Dominikèn, m jwenn fanmi, zanmi di m, poukisa w pa al pou kò w menn kite madanm ou a just voye kòb pou li. M di, ou wè si m pa ka al a madanm mwen, m prefere ret Ayiti. M prefere ret Ayiti pou yo tire m. Men Bondye pran m temwen. E, chanm mwen te gentan fèt nan Orlando. M te gen pou m te al regle mouvman pou m te pati, m te al Orlando. Ou konn poukisa m ranvwaye vwayaj Orlando? Kouzin mwen an rele m pandan l Orlando. Kouzin mwen an di m, Junior, si w ap vin Orlando, m p ap ka resevwa madanm ou. Depi w ap vin Orlando, m p ap ka resevwa madanm ou. Chanm ou gentan fèt, men madanm ou pral jwenn fanmi l. Poutèt sa, m tou di, m tou di bon, m pa pral Orlando, m p ap vwayaje ankò. Lè m ka, lè m ka al Ozetazini a madanm mwen, m al Ozetazini. M di mwen menm m pral Sendomeng. Lè tout moun di m non m pa al Sendomeng, m di si m pa ka al avè l Sendomeng, m ap ret Ayiti pi rèd. Jounen jodi a l mennen chèf vin arete m. Bagay sa lè m sonje l m ri man, m ri, m ri, m ri, m ri, m ri, m ri. E l moute sou rezo ankò l ap sal mwen. L ap sal mwen. Di l bare m avèk Widiana Boudon. L ap sal non demwazèl la pou granmesi. Mwen m ap mande èske madanm mwen gen bon sans. Mwen m ap mande èske madanm pa m nan gen bon sans. M ap mande èske madanm pa m nan gen bon sans mwen menm. Èske l gen bon sans? M p ap fou non. On sèl bagay m ap di nan lespri m. Madanm mwen fè m wont devan fanmi m. Paske fanmi m, paske fanmi m pa t janm vle pou m te nan yon relasyon avè l. Li gen, li gen pwòp fanmi l wi. Li gen pwòp fanmi l. M te konn leve nan men, m te leve nan men yo. Fanmi l rele manman m, yo di manman m, m pa vle pou valè mizè w fin pase a pitit ou pou w lage l anba vant. Pou lage l anba vant fi sa. Fanmi l wi. M te di yon sèl bagay. M te di tout moun yon sèl bagay. Lanmou etre kote l vle. Lanmou frape pòt li vle. Lanmou pran moun li vle. Lanmou mare moun li vle. Lanmou arete moun li vle. Mwen menm lanmou arete m. E menm jan m te gen dwa al nan yon kafe m al pran bouzen. Excusez-moi pour l'expression. Ok. Ok. Ah, bon, li mennen polis. Bon, m pa konnen. Sa e yo menm. Sa e yo menm. Li pa yon pwoblèm paske mwen m toujou la pou m padone. M toujou prè pou m padone. Ou wè m di w jodi a l mennen polis vin arete m, mwen pale avèk polisye yo, m pale avè yo. Lè m fin pale avè yo, epi menm moman an, nèg yo di m, anben ok, yo p ap arete m, bagay patati patata, yo mande m kòb pou yo pa arete m. E m di m pa gen kòb. Sa vre m devye, m te devwe pou m pa bay kòb. M pa bay lajan. M sèlman pale pou yo pa arete m. Li pran l. M di w m gon dènye kote pandan m ap pase, m ap gad madanm mwen, m anvi bo l. M just fonse m bo l. Baw. Konprann? M just fonse epi m bo l, that's it. Fanmi, fanmi ti tèktèk, nou tande? Jodi a m bo madanm mwen. Madanm mwen vin bote epi m bo l. M pa konn kote l ye, cheri. M pa konn kote l ye. M rele, m bèdè rele. M bèdè rele. Li gen, li gen yon, li gen yon matant li isi la. M bèdè rele matant lan. Matant lan di m li pa konn kote l ye. Konprann? Li anfouye avèk tout pitit mwen. M annik fin fè makèt pou pitit mwen, li tou pran makèt yo epi l lage cha. M pa janm wè l. E fini, lè l, lè l, lè l te ale a tou m pa t la. Konprann? Lè l te ale a m pa t la. M pap janm pa renmen l non univers univers mwen di w sa deja wi lanmou m pap janm fini pou li menm lè m ta vin gon lòt fi nan vi m m pa di lòt fi nan vi m nan m pap gen lanmou pou li non men lanmou pa madanm mwen an son lanmou spesyal si w wè m chwazi fè 2 pitit a yon fi monchè ou pa menm bezwen poze m kesyon si m renmen l ankò mèt la yon pitit ka erè men 2 pitit pa ka erè ou pa dakò?